Alelouya, gloire à Jésus. Mwen salye tout fanatik mwen yo nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Mwen beni non Senyè a paske Senyè a kapab nan lavi nou chak ki egziste sou latè. Se yon gras Bondye fè nou ki fè nou vivan toujou. E m ap mande avèk fanatik mwen yo, toujou rete konekte abòne ak chanèl la. Paske n ap jwenn bèl bagay sou chanèl la ki pou ede nou kèlkepa, ki pou ede nou avanse, ki pou ede nou panse, paske tout fwa nou pote konsèy pou chak moun k ap tande nou sou chanèl la, se yon byen ke l ye, paske la parole de Dieu se yon epe an double tranchan. E mwen santi m kontan pou m remèsye fanatik mwen yo poukisa se paske mwen rive avèk 1000 abòne a, se gras avèk Bondye, se gras avèk efò pa mwen, avèk efò pa nou, e mwen santi m kontan paske mwen rive, se yon gras e se yon favè. E konsèy m ap pote pou nou, toujou rete nan volonte Bondye, paske Bondye ka fè tout bagay nan lavi nou, e Senyè a ka ede nou rive pi fon lakay li, paske pa gen moun ki rete nan volonte Bondye, pa gen moun ki rete nan mezon Senyè a pou l sòti wont, e pa gen moun ki rete nan mezon Senyè a pou l pran imilyasyon. E depi ou pran pozisyon pou sèvi Bondye, pou rete lakay Senyè a, tout bagay ap fasil pou moun k ap sèvi Bondye. Men depi ou wè w ap sèvi Bondye, bagay yo difisil pou ou, men e lè w p ap sèvi Bondye menm, bagay yo ka toujou difisil nèt pou ou, ou ka di pa gen eskwa, men depi w nan Bondye, w ap di gen eskwa kanmenm. M swete Bondye beni nou an abondans, an nou rete konekte avèk chanèl la. E m ap mande nou toujou abòne ak chanèl la, n ap jwenn bèl bagay sou chanèl la ki kapab ede nou avanse, rete lakay Senyè a. Que le Seigneur vous bénisse. Ke Senyè a gade nou. Ke Senyè a dirije nou. Ke Senyè.